Oh, Michael atis la, e ban m pran Michael. Michael se on bèl fanm li ye. E ou konnen se yon live chawony. Non, m pa konn anyen de anyen, m just pase, m vin salye w, m pa konn anyen de cha, m pa konn anyen. Ou pa konn anyen de sa? Ok, cheri. Kòman? Hey, baby! Kòman w ye? Pase, ban m di w, ou konnen w se on bèl fanm, pa vre? Mèsi. Tonnè boule m, m renmen jan ou apresye natirèl look ou, bagay konsa, m renmen fanm ki konsa. E vre? Wi, m apresye fanm ki konsa, cheri. M panse w renmen tout kalite fanm. Non, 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 se fanm kalite sa yo m renmen menm. Ki kalite sa? Kalite fanm ki pap douko. Pase ou konnen gen anpil fanm nwa nowadays, they're doukoing. Tu konprann mwen? That's doukoing. Yeah, they're doukoing. Yes, that's doukoing. Uh-huh. Epi ou menm, cheve w natirèl, e pa kòmsi w ap met pèmanant. Wi, m pa penyen souvan. M pa penyen souvan. Yeah, ou pa met pèmanant pou kase cheve w, fè l menm jan a blan yo. Ou konprann mwen? Oh, mèsi, cheri. M kontan ou renmen sa. Wi, cheri. So, èske w gen mennaj, cheri? Woy, n ap antre, oh, konsa, nou, that's it? That's the foreplay? Non, se konsa, konsa, nou lage bagay lan jan l ye, cheri. Èske w gen mennaj? Kisa k on mennaj? Eksplike m. Kisa k on mennaj? Yes. On nèg k ap konyen w, on nèg, Oh, m ale! M ale! Ok, avèk mwen, w ap chache yon, ou ka mande kesyon yo, but w ap chache yon lòt lang. W ap chache yon lòt jan pou di yo. Oh, on lòt jan pou m di yo. Wi, ban m, mete sik ladan l pou mwen, cheri. Bwase l pou mwen avèk sik. Mete sik ladan l. Mezanmi, m pa konn ki jan m met sik mwen menm, paske mwen, e jan bagay lan soti an m lage l, cheri. Non, cheri, m konnen ou ka jwenn lòt ti kalite mo pou ka pale avèk mwen pou mande kesyon w ap mande. Ok, ban m eseye. Silvouplè, silvouplè, wè zòrèy sa yo pa fèt pou tout. Pou tout gran lam de mo sa yo. Ok, cheri. Anything for you, ok? So, Ok, ban m tande ou menm ki pral kwaze avèk mo ki gen sik ladan l. Ki gen sik ladan l. Wi, sikre l pou mwen, cheri, sikre l. Sikre l. Bon, mezanmi, m ap eseye. Ok. Ok, so, yon mennaj, se yon nèg ki fè kè w kontan. Yes. Yon nèg ki ka fè w dous sou kabann. On nèg ki ka antre anndan w. Ok, dous m ap chache nan lavi an, m toujou ap chache yon moun ki ka fè mwen dous mantalman. Mantalman? Yes, tankou sikre lespri m, sikre, sikre, fè m dous nan panse m. Ou konprann? On lòt kalite dous. On lòt kalite dous. Paske rès dous lan vini depi w sikre lespri an, sikre tèt lan. Ou konprann? Sikre tèt lan? Yes. Ok, so sa vle di si m ka sikre tèt lan, m ap bon. M avè w nou ka ansanm. Sa se kòmansman an. Kòmansman an se ke ki kote ou ka vwayaje nan langaj ou, nan pawòl ou, kisa n ap diskite, kisa n ap pale, kijan ou wè lavi an. Ou konprann? Kijan m wè lavi an. And then apre sa, nou vin sou lòt kote, but ou konnen, but lòt kote se final lan, paske lespri an gentan dous deja. Ou konprann? Kreyòl lan lou, but ou konprann. Nan, m konprann wi, cheri, but mwen menm, m pa ka vin ba w manti la. Pa vin ban m manti. Kalite pawòl w ap di yo pou m fè espri w dous, mwen menm se sèl konyen m konnen, mwen menm se sèl. Ok, but tande non, but w ap eseye yon paske ou konnen chak moun ou kwaze nan lavi an pote yon lòt kalite nan lavi w. So kounye a, si w ap pale avèk mwen, on fanm tankou m, so stil ou gen pou chanje yon ti kal pou ka wè jan pou kwaze avèk tout kalite fi. So wi, gen fanm ou vin sou yo, ou di yo ke nou fè yon ti dadada, yo di yo nou dadada. But kounye a la, lè w ap pale avèk me, w ap chache yon lòt jan pou mete pikliz lan. Mete pikliz lan. Yeah, chofe li yon lòt jan. Ok, cheri. Yes. Ok. So kounye a la, we're gonna practice. Nou pral pratike jan pou kwaze avèk diferan kalite fanm. Paske wi, gen plimen, gen konyen, all that good stuff. Ou fè sa deja. Kounye a la, let's do it mentally. An nou fè li. Mentally. Yes, ok, ok. Sa se premye fwa m pral pale yon fanm mentally. Ok. Ann ale. M prepare. Gen yon tan pou chak choz. I like to be the first. M renmen premye. Ann ale. Ok, cheri. Ok, cheri. Bon, cheri, m rele, mon nom est Eli. Hi, Eli, cheri. How are you? Oh, m pa pli mal, non. E m t ap gade w, m te wè ke ou vrèman bèl. Thank you, Eli. Thank you so much. Wi, wi, wi. Lè w pale, anndan m briye, kè m, gon bagay nan kè m ki briye. Ok, so lè m pale, kè w santi li cho, li briye tankou solèy la. Li briye tankou solèy la, cheri. Ok, ok, ok. Wi, wi. E ou se kòmsi, Manba pou pen chèch mwen, cheri. Ok, so kounye a la se yon manba san konfiti or just manba sou pen an? Gen konfiti? Konfiti a nan janm ou, cheri. Dead. Ok, ann nou retounen, ann nou retounen, wi, wi. Wi, ok. Yo. Oh, ok. On manba sou on pen. Let's go, baby. Wè, on manba ki sou on pen. Wi. Epi, ou se sik pou dlo sikre m. Sik pou dlo, on sik mawon non dlo sikre. Yes. Wi, non dlo sikre. Wi. Wi, wi, wi. Ou se Jovenel de mon Moïse. Ah wè. Yes. Bon, m kwè e la m rive mwen menm. M pa kwè m Ou fini? So nou sou Jovenel, that's it. That's it. Ok, so kounye a m ap reponn ou. Ok. M kontan ke ou te pran ti tan sa pou sikre lespri m. Wi. Pou fè m santi mwen dous nan yon lòt fason. Nan yon lòt fason. Wi. On kalite sikre ki fè m vwayaje mantalman. Mantalman. Ok, cheri. Mèsi. E bon, m byen kontan ke m ka fè w vwayaje mantalman. Mèsi, cheri. E, èske kounye a mwen ka fè w vwayaje plimenman? Plimenman? Esplike m kisa ki plimenman. Esplike m sa, cheri. Nan yon bon jan. Esplike m li nan yon jan ki ka, paske ou konnen m nan syèl la deja. So kounye a w pral esplike li nan yon lòt kalite fason pou m ka vrèman konprann sa w ap eseye di an, cheri. Ok, cheri. San betiz. San betiz. San betiz. San betiz. Li difisil pou m pa di betiz, betiz la nan san m, but m ap eseye. Non, cheri, se pa, li pa nan san w ankò, cheri, se mwen ki nan san w. Se, oh, wi! Mezanmi! Oh, shit! Gade yon istwa, ok, bon. Let's go. Ok, cheri. Plimenman, se yon aktivite ke Bondye kreye. Wi, yon aktivite. Pou l moutre w on taste of heaven, and I could take you there, ok? So, se sòt de yon fè lanmou. Wi, lanmou. Make love. I wanna make love to you. Se konsa w pale avèk yon fi. Ok. So, plimenman, w ap retire sa, w ap sere sa, w ap mete l nan pòch ou. M ap mete l pou pèlen yo, pou vèmin yo. Ok, ou pa yon vèmin, ok. Ok, cheri. Ok, lanmou, wi, an nou pale de lanmou, cheri. Kisa k lanmou pou ou? Kisa k lanmou pou mwen? Wi. Lanmou se lè ou renmen yon fanm, epi fanm nan renmen w tou. Epi, epi sa fè bò rèd. Epi, I don't know. Wi, wi, ok, wi, wi, aha. Ok, wi. Epi sa fè ou anvi glise l nan chat fanm nan, nan chat, dans le chat, chat, dans le cat, mimi miaw, de le fanm. E, e, bon mwen, kisa m ta di ankò? Anmwe, kote m pran la? Ou wè, lè w pa al dòmi bonè. Wi, elle est chatte. Pawòl mwen rive la, pawòl mwen rive la, cheri. Li rive, cheri. Li rive. Ok, cheri, m ka reponn ou. Lanmou pou mwen, jan m di w lan, se pa yon bagay nou pran lejè. Ok. Ok, so, lè w rive yon pwen ke ou ta renmen fè yon lanmou avèk yon moun, ou gentan fè l deja. Menm lè w pa touche moun nan. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou pa menm gen pou touche yon moun pou fè lanmou avè l. Oh, se yon fason w gade moun nan. Oh. Se yon fason w pale avèk moun nan. Oh my God, ok. Yes. So, sa vle di ke si w vrèman, ou ka konekte avèk lespri moun nan, lanmou an fèt deja. Ok. Ok, lanmou an fèt deja. Wi, cheri. So, sa vle di. Sa vle di. Kòm ou di ke ou pa menm bezwen manyen moun nan pou fè lanmou an. Pa vre? Wi, paske de lespri yo, de moun yo konekte nan yon sans. Yo tèlman konekte, yo pa menm gen pou yo touche. Ok, ok. Si gon koneksyon, but fòk gon koneksyon. Ok, so sa vle di, ou pa menm bezwen manyen moun nan, ou ka fè l voye. Pale avè m klè. Tande non, voye se on bagay, voye se on bagay senp li ye, lè gen lanmou, tankou ou viv nan voye, ou viv anlè, se voye. You're in the sky, ou anlè deja cheri. Ok, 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 men gen anpil kalite de voye, cheri. M pa ko konprann voye m ap pale a. Tande, tande, ki aksan sa? Ki aksan? M pa gen kenn aksan. M bloke w aswè a. Non, w bloke m vre. M bloke w aswè a nèt. M retire sou game ou a. This shit is crazy. Sa fè m plezi, sa fè m plezi pou m te fè w souri. Retire w sou kwaze w lan. Yes! M wè figi w ap tounen wouj. Yeah, figi m ap tounen wouj vre. E, devan tout moun sa yo, devan tout 800 moun sa yo k ap gade la. Ou jwenn aswè a. Ou jwenn. Non, m jwenn. Nou gen la ap chanje konvèsasyon. So I'm the champion. Yes! E ou chanpyon, wi, ou chanpyon. Jwe m jwe avè w. Kijan w ye, cheri? Oh, m pa pli mal, non. M poze m. Ou nan karantèn? M nan karantèn. Kote w ap viv anyways, de toute façon? New York. M se moun New York w ap viv, wi? Wi, cheri. Men m tande kowona fò, wi, New York, m pa konnen. Kowona fò anpil, anpil, anpil. So nou pa soti. Kowona ap tiye anpil moun. Gen anpil Ayisyen ki mouri nan New York la kowona deja. Anpil, anpil. Yeah, that's crazy. It's real crazy. Se Boston m ye mwen menm. Nou 4 èdtan de each other. Yeah, m Boston souvan. Ou Boston souvan, hein? Wi. Ok, ou konn vin pèfòme la and everything, bò isit la? M pral vin pèfòme la, but m poko pèfòme la, but m pral vini. Ok, ok, m ta swete m la pou m vin. Gade jan w trè janti. Sipòte. Ah, konsa w ye? E konsa w ye vre? Wi, se konsa m ye, wi. M pa chawa tout tan. Oh, he's blushing. Yes! Yes! Ah, mwen fè w souri. Wi, wi, ou konn bagay yo. But, m vrèman serye though, ou vrèman se on bèl fanm. M toujou ap pale moun de ou, kijan ou se on bèl fanm. Epi mwen renmen travay ou, ou fè m ri anpil, ou you have a really, ou gon trè bon pèsonalite. Mèsi anpil. Yo konn di sa tripèz, ou son, ou trip byen. Wi. On fawouchèz, m pa konnen ki jan. Ou ka di on chawony. Non, m pa rele w chawony. Ou pa rele m chawony, non? M pa rele w sa, cheri. Ou pa nan chawony. Ok, on tripèz then. Ok, n ap di l on tripèz. On tripèz, yes, ou son bon tripèz. Wè. M te wè sa w te fè Allen Cavé an. Sa pa t nice. Sa pa t nice. Non, tande. Sa pa t nice. Sa pa t nice. Paske sa vwayaje tout kote, tout kote. M di podyab Allen, sa li fè Allen Cavé la? Non, tande, se on kesyon m t ap poze tout moun. Ou konprann sa m di w lan? Se on kesyon m t ap poze tout moun. Misye chwazi pou l reponn li jan l reponn li a. Wi. Ou konprann? But that's my guy, though. Ou tèlman bloke li pa t gen, li pa t gen chwa reponn li konsa because ou bloke li. That's, oh, that's not nice. Bon, I mean, pou mwen menm, m pa wè anything wrong with it, non? But ou konnen, backlash lan te vrèman difisil pou misye. Ou konprann mwen? Yeah, fòk ou fè yon lòt live avèk li ankò. Wè, fò m fè yon lòt live a misye. Pou li ka aranje li, pou ou konprann, paske sa, li te vwayaje nan tout, li pase HMI lan. Li pase HMI lan, ok, ok, that's crazy. Men tande, e ou menm nan sitiyasyon sa, èske ou t ap sove manman w? Oh, nou antre sou mwen? Oh! E pa vre! Nou te gentan kite sa. Manti! Non, tande, se on kesyon senp li ye. Se jis pou moutre lanmou w pou manman w. M ale. M ale. Non, paske Ou pral bloke m tankou w te fè ale. No, never. I'm sorry I brought it up. Sorry, se mwen ki te menm mansyone sa. M ap tou retire m ladan li. Men, fò w konnen tou, se misye ki te brought it up tou, wi. He did? Yeah, se misye ki te brought it up. Ou pa t wè full live lan. Kijan l te kòmanse? Bon, ok. Gon patnè k rele Topsiana. Ou konn Topsiana? Top de top. Non, Topsiana? Wi, Top Siana. Top Son, misye se on rapè New York. Oh, wi, wi. Of course. Apa w rele l Top Siana? Ou met fanm sou li? Non, misye baz mwen li ye. But, m te poze misye. Wi, so m te poze Topson kesyon avan. So, Topson li menm li di konsa ke li pa t ap souse bwa a, li t ap fout bwa a on sèl kout bal. On sèl kout bal, li t ap tire bwa a. E sa Topson te di. So kounye a lè m vin pale avèk Alan Cavé an, Alan Cavé vin pale de Topson. Vin pale de kesyon m te poze Topson nan. Kounye a mwen m di, bon, ou menm, kisa w t ap fè nan sitiyasyon sa ou menm? Ou konprann sa m di w lan? So, misye reponn, misye di l t ap fèmen zye l, epi l M konnen moun pa kite w mande yo kesyon sa ankò. Bon, gen moun ki pè kesyon an. They didn't bring it up, they just get off the live and stuff, but. Yo tou fèmen live. Yo tou fèmen live la. Kou mansyone sa, yo tou fèmen live la, y ale. Yo tou fèmen live la. Anmwey, anmwey. Ah, so m te kontan pale avè w, ou fè m ri, paske m pa ka ri ankò, ou tèlman fè m ri, m pa ka ri ankò. So m ap dòmi byen aswè a. Anben, ok, m byen kontan, cheri. M byen kontan pale avè w for the first time. Yes, we have to do it again. I like to, m renmen lè w vin janti. M konnen kou m kite live sa, ou pral antre nan yon gagann yon lòt fi, ou pral ap di li tout kalite bagay, ou pral ap di plume, ou pral ap di tout mo ou ka jwenn, melanje yo ansanm pou w ka antre nan. Nan fyèl, nan trip yo, wi, anndan yo. Wè, cheri. Antouka, cheri, m ale, m kontan wè tout moun. Hi, guys. M kontan wè nou. Bizou, bizou, bizou. Fè bizou pou mwen, Eli. Come on. Mwah. Mwah. Mèsi, cheri. Bye, baby. Okay, you're welcome. Bon, sa se te Michaella atis lan, yon bèl fanm, nou ka wè se yon gran alam de bèl fanm. Ou konprann sa m di w lan, cheve natirèl, jan m renmen l lan, ou konprann sa m di w lan. So, wi, so, kiyès n ap pran nan live lan la kounye a? On va plumer ankò, wi cheri.